vin la? Kiyès ki te vin la? Kiyès ki te vin la? Yo peye m bagay nèt, nèt, nèt. Kiyès ki te vin la? Oh! Yo pa atake m? Yo pa atake m? Ebyen oke. Se mwen, se yo. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Ann ale lakay. Ann ale. Pran milye a, al fè dife a. Bon, men si ou menm kale manman sa yo a met nan dife. M pral fè yon ti repoze m. Ok. Si yo kwè m pa reveye la, mande m mwen. Kiyès moun sa k ap frape baryè sa fò konsa? Oh, rantre non moun nan. Oh, oh, Yelison. Papa lavi a wi. Kèk tan wi menn. Papa lavi a, sa w regle menm? Depi maten menn m ap ranje bagay mwen menm pou m soti, e sa k fè m pa soti paske m konnen w ap vini menn. Yo, e pa fòt mwen non, e pa de machin m pa fè la non menn. Si m konn wout la bon konsa, m vini a moto wi menn. Chè, bon okontrè se ou m t ap tann la pou n al kot mesye a, pase menn m pa ka tande ankò non. Te gen yon patnè m te pale ansanm avè l ki te tcheke sa pou nou epi nou pral kote l. A men ann fè sa non. Ah, nou p ap menm rete menn. Bagay sou nou menm pou n desann. Men dat t ap mache la menn. Ou konnen e andeyò menn. Ti mòn nan yon ti jan ba, ou konnen. E pa tèlman fatig non. Bonjou mesye. Ou konnen menn. Silvouplè, mesye a nou. Bòs mwen. Zanmi pa m. Kot nou te gen yon randevou ansanm avè w jis pou te moutre nou yon kote jis pou n t al gade. Ah ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la n tcheke w. Anben ok, pa gen pwoblèm non, m ap mennen w kot granmoun nan paske nou te gentan, nou te gen pale, sa e lòt la, e lòt patnè w la? Wi, lòt patnè m te di w k ap vini an. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Fè yon ti tann men. Ah, granmoun ou la? M la wi. Anben, ou konnen, gen de jenn gason la ki bezwen bagay pou yo met sou yo. Epi, m te di yo, ou la, kounye a m te di m a mennen w, m a mennen w, m a mennen yo ba w. Ebyen al dèyè yo. M al dèyè yo. Yon solèy cho mesye, mesye a kite n kanpe la menm nou pa. Pa jwèt non menm. E se nou vin nan. Ah bon. Nou sove. Mesye, m ap mennen nou kote a. Men mesye, nou konnen nou fò nou gen anpil lajan. Ann ale monchè. Ann ale. Anben, depi nou pa fè nou pa jwenn bagay. Nou rive wi. Mwen chita men. Nou pa bezwen pè mesye, nou mèt chita mesye, nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Kounye a nou rive. Nou. Pa gen pwoblèm. Bon. Wouy! Rete la dezòd. Mesye, m santi gen yon nèg la ki rantre ame nan bitasyon an. Ebyen ok, sa pou n fè, mete l atè? Ah, depoze l, depoze, depoze. Pase l ap fè aksyon si nou pa mete l atè. Ok. Bon, mesye, kisa nou di? Nou vin travay? Wi. Ant nou de a, nou de a k vin travay osinon? Bon, nou de a. Nou tou lè de k vin travay. Pase nou vin la, se lavil n ap desann pou n jwenn, pou n vin pran pwen, pou n pa pran nan bal, pwen, jwenn pwen pou n disparèt. Mesye, depi w wè nou vin nan bitasyon an, epi n ap jwenn tout sa ke nou vin chache yo, mesye. M ta byen kontan jwenn yo, se sa m bezwen. Pa gen pwoblèm. Mesye, nou mete lajan dezòm atè. Enben, Mesye, Bon. Granmoun nan di nou, fò nou met lajan atè. Enben, Konbyen lajan konsa? Fò nou limen balèn nan. Nou pa travay pou m. Fò. Ok. Kat la, kiyès ki pral koupe l anvan? Talè, talè, talè. Bon, mesye, talè. A kite la, tout bagay ok. Men mesye, nou mèt mete lajan atè. N ap bezwen 7000 dola, mesye. Wi. Oh, granmoun, ou tounen nan menm mès sa toujou, ou andeyò w ap bwose bouch ou ak dwèt. M achte bwòs pou m achte savon, ou pa itilize yo, ou pa janm sèvi avè yo. Ou konnen bagay sa yo rèd, yo blese jansiv an m. Non avè. A granmoun, bagay sa yo pa bon pou sèvi. Non. Non granmoun. Vini, ou pral bwose bouch ou anndan ak bwòs. An di sa la. Oh. M ta rele Kòlòs wi. Ay, fò n ta planifye. Si misye ap bezwen mwen la. Pou a lajan. Ok. Men, bon, san nou konn tout lajan ba yo. Granmoun, ou konnen m la, granmoun. Ou konnen m la. Pa gen pwoblèm. Konte lajan. Konte lajan pou n bay avan. Non, pou dyab la kapab vin arive, vin jwenn nou. Fò nou menm ki mete lajan atè. N ap bay lajan ameriken, èske ou sèvi ak lajan ameriken oubyen ewo, oubyen ayisyen? Kòm Badikan di li konn lajan yo, zafè l si l pa konnen yo, se li menm k ka konnen. Ah, ok, ou tou bay tout. Wi, m tou bay tout. Men travay w ap tou fèt, wi. Depi w di sa, mwen trèt, men ou gade pou wè si yo. Ah, granmoun, si travay la pa bon, w ap chofe, wi. Pa gen pwoblèm. Oh, depi w antre nan bitasyon sa, bagay pa ka pa bon. E si w pa t peye? Granmoun, sa se ewo. E pa m men li, mete l atè. Sa se ameriken. Ok, sa se, ah, chinwa wi granmoun. M konn tout men sa se chinwa. Bon, sa se ayisyen an yo. Sa se ayisyen an yo. Men ni, tout sa, tout se ayisyen granmoun. Mete yo la. Men ni, ok. Ayisyen. Aprè t ap travay pou 7000. Te sa pa dyab la. Te sa. Sa pou dyab la. Mesye, lavil la se yon lòt bagay. Gade kòman m fre. Lè konsa, lòt nèg andeyò yo kouran yo. Adye! Mesye, m fè twòp tan la wi. Fò m al m pral distrè m nan ti radyo plat. M pran twòp bon van la. Kòman la fè fè nwa konsa? E pa t konsa la te ye non. Kay la te pi klere. Ban m tcheke pou m wè si m ka ouvè li. M te konn wè yo fè l konsa. M pral eseye amize m nan sa pou m wè. Rete. Oh! Ee! A li pa nan mwa desanm, a pa gen ak de nwè k ap woule. Rete! Pa gen pwoblèm. Kiyès k ap dekoupe, dekoupe. Pa dwe dekoupe kat la pou non. Se Mesye, nou vin nan bitasyon an, menm yon demand nou pa fè pou mwen, demand bon e pa nou. Se sa k regle, mesye, sa k regle. Ah, bay lami an cho, bay lami an cho, non, non, bay lami an kòm gason. Ah, fin bay bagay la, e ou menm jenn gason. Ah, gen danje. Ok. Kote nou fè m wè tout kote m pase pou m kapab jwenn pwen sa pou m bay mesye sa yo. Mezanmi. Mezanmi. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Kiyès ki rele m nan bitasyon an? Hein? Nou menm wi, papa. Ok, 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 ok. Nou fin de, nou te pale avèk Deboulay deja? Wi. Nou pa gen pwoblèm. Deboulay ki rele m, vin soti pou m vin ede l fè travay la. Wi. Nou pa gen pwoblèm. Mezanmi, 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 mezanmi. Se sla di, mezanmi. Gen anpil bagay, gen anpil bagay, wi, mezanmi. Anpil bagay, anpil bagay. Gen anpil bagay, mezanmi. Sa va pou. Y ap ban nou pwen an, mesye. Ki mi. Sa se lajan nou pote pou Tcholo, mesye. Wi, papa. Mèt ale pa gade dèyè. Ale, papa. Mèt ale pa gade dèyè. Enben, ban m, papa, ou pa ban nou pwen pou n disparèt la, non? W ap bay eseye l sou ou? Non, monchè. Ok, si ou pa ka eseye l sou ou, n ap fè l ban, n ap pran pwen disparèt la pito. Ok, ann eseye disparèt la avan. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou eseye, nou vin travay lakay mwen, se bon travay m fè pou nou wi, m deja ban nou tout bagay la, mesye. Kote m pase, ban m kote m pase, ban m kote m pase, ban m kote m pase. Wi, ban m kote m pase. E ban m mouchwa osinon chèn nou met pou nou an. Bò pa m nan tou? Wi, ban m tout. E nou toulède ak vin travay, ou pa ka di ba l pa l la tou. Mesye! Kot chèn nan? Mesye, men chèn nan, nou chak pran pa nou an. Ok, bay kò la. Sa vle di fòk li toujou ap nan kou nou la? Fòk li toujou nan kou nou. Lè sa n ap jwenn, n ap disparèt. Ou pa t wè l t ale? Wi. Ebyen se menm jan tou. Depi w wè se yon bagay ke n ap fè, konsa tou w ap rete konsa w wè w ale. Apa l di l pa janm wè. Yo sonje m la wi. Ok. Ah, m pa wè moun yo nan sa. M pa wè moun yo nan sa. Ban m al gade nan lòt ti radyo plat la pou mwen. Petèt m ka wè moun. M pa wè yo. Genlè pa gen pil mesye. M pa wè moun yo ladan. Sa kote son sa ye la? Moun nan kap fè mizik sa anlè a banm al gade. Sa wap fè konsa la? Ah! Monchè lòt jou map gade logo radyo plat sa, m wè tout atis yo. M ouvè ti piti sa la, m wè m pa ka jwenn anyen ladan. Kote w te ouvè l? M ouvè l la, m ouvè l la, m ouvè l la, fò kote m. Non papa, men kote l ouvè l, men gwo barè a. Ok? Men barè a. Ok. Ok? Epi ou pral wè tout bagay. Sa k fè m pa t wè moun yo? Ou pa t ap janm wè moun yo non. Ou pa p wè moun yo nan sa. Paske granmoun nan te wè l travay pou nou, l travay pou nou nèt mesye, l travay pou nou. Tann. Li travay pou nou nèt. Poko bon, poko bon, bon, bon. Ah, kilè m rele w pou w vini? Kilè se ou menm k ap travay pou nèg yo? Mesye sa n di, sa n di, nou tande n ap fè diskisyon antre nou, se sou nou n ap eseye. Nou p ap eseye, mesye. Non, e sou misye n ap eseye. Non, n ap eseye l sou. Nou youn pa bezwen pè. Antoulèka, ban m moute zam nan pou nou, nou pa bezwen eseye. Granmoun nan. Ka, met zam nan, pran zam nan. Si n ap eseye l, n a ban mwen l ankò. M al eseye, pou m al eseye l. W ap eseye l sou ou menm, eseye l sou ou. Mesye, m di nou sa, m pa Bondye. Ou konnen yon ti kouto pa grate manch li. Si n mouri. Nou p ap mouri, mesye, nou kwè nan mwen. Mesye, nou mèt kwè nan mwen, mesye. Nou p ap mouri. Depi w wè nou, m eseye l sou nou, depi nou mouri, pwen an pa mache. Mwen depi sa, monchè, pito fè nou disparèt pito. Enben, pa gen pwoblèm, mesye, pa gen anpil diskisyon. Mesye, ou wè, kèlkeswa kote nou angaje, ou menm ki gen ti kwa sa nan pòl la, kenbe l. E ou menm tou, ki gen plaka sa ladan l. Kijan m kenbe l la? Ou annik kenbe l. E ou annik kenbe l. Avèk ou annik fè yon ti peze l senpman. Konsa? W ap wè n ale. Bon, kita papa vin fè lavil avèk vye granmoun sa. Li pa konn anyen non, lè kwa l ap jige bagay la yo anba wi. Ann desann tande. Pa konn sa papa m vin fè ak granmoun sa non mwen menm. Li pa t ka tann li geri li ta desann avè l. Go. Oh papa e mwen te la. Mwen se gran papa m k ap fè di. Alò l ap gade de bagay alafwa. L ap tande radyo a epi l ap gade film. Poukisa ou pa fèmen radyo a? M ap fèmen l wi. M ap fèmen radyo a paske ou p ap menm ka tande sa w ap gade. Ah kite l. Ou pa ka tande ti bèbè alafwa. Kite l. Ou p ap ka tande ti bèbè alafwa. M ap fèmen radyo a epi w ap gade film. Ok paske ou p ap ka tande. Ok, di sou an sa deja. Men chita non granmoun. Ah, ou mèt vin fèmen tout. Mwen, m pa renmen l konsa. Ou mèt vin fèmen. Papa, yo pa fache. Li mèt vin fèmen bagay li an, m pa sou gade l ankò. Pa t ap ka tande de alafwa. Yo toujou pa, yo toujou gen lè pou yo pase pran moun. Lè w tande a ou pa t menm konn wè yo menm kounye a ou vin poste. W ap mank mwen dega wi, ou wè. Se pwoblèm sa ke m genyen avè nou wi. Ala m chita la papa w. Papa w fon sèl van tande pitit. Ah Kiyès ki fè pran mwen menm m konn nan eta sa yo apa yo sòti pou yo te respekte m e sa fè m pa t renmen vin nan afè yn lavi vin kay pitit la wi petèt pati mwen menm m ap tou ale m ap tou kite kay sa ban nou m tou ale mwen menm wi. Suzy, wè wap fè gran papa malè, papa m al dèyè granmoun nan andeyò l pa menm vle vini menm, kounya wap fè l ale. Poukisa m konn a gran papa w la? Lè papa m vini menm, sa w pral di? Sa yo konn? M ale fè non. Fè l ale. Ah papa Nou bon wi. Kote n ye la menm? Bay deyò n ye. Nou fè nèg yo disparèt. Sa m di w. Ti gason. Kounya la. Ann manyen nan kò monchè. Granmoun nan bon. Oh oh men tenten. Bagay la genlè bon wi. Papa n retounen menm kote. Talè w kwè deyò n ye. Mesye, pa n etone, sa n ko wè la. Humm mesye nou vle mesye kote zam nan mesye l sou nou. Non papa m pap dakò. Non nou gentan kòrèk wi. Nou bon. Ebyen mesye nou mèt ale mesye. Mesye nou mèt ale. Ebyen ok. M pa konnen kilè na vizite w ankò. Kote boutèy sa al mete nèg yo deyò pou mwen. Ok granmoun. Mesye nan sezi mesye sezi nan. Ebyen mesye kounye a la nou fini sa nou pase sa nan men nou pase nan men nou non nou pa pè mesye nou pa pè nou pa pè mesye nou pa pè sa lè nou vini nou pè ou menm e ou menm ki pi pè wi ou menm pase bay la nan men w epi ou pè pa pè nou Vini ankò. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si w panse mesye yon fwa nou ta disparèt nou ta rive lakay nou pa ta bezwen menm mache. Fòk pa eseye fòk pa gaspiye bagay la konsa. Pa eseye men eseye. Nou ka fè l yon sèl fwa sa pa pwoblèm. Konbyen nan?